kenn moun panse l ka domine lavi w, oubyen panse l ka kontwole lavi w, oubyen panse l pral pou l di w, pandan l ap viv lavi pa l, pou li menm pou l di w men kisa pou w fè avèk lavi pa w. Pa kite sa rive. Wè lavi sa w ap viv lan, se pou ou. Se ou. Guys, mwen gon kontantman. Oh my God, guys. So, jodi an se yon gran jou li ye pou mwen, yon gran, gran, gran jou. Oh my God. Oh my goodness. Ou echwe l, se ou k ap echwe. Ou reyisi l, se ou k ap reyisi. Menm ipokrit yo reyisi pral aplodi pandansetan yo te gen dwa toujou. Yo menm yon kòk ki te ka konn ap di, oh, sa, tifi sa oubyen entèl, mesye. Moman an vrèman rive pou mwen menm avèk Babe separe pou 5 mwa. Travay tèlman pou lè w rive nan yon magazen, pou pa menm, dèfwa si w vle sou stil, pou pa menm gad pri a pou just peye, pou pri pa fè w pè. M ap eseye rete djanm. M pa kite sa pou tèt mwen. Yo menm ankò te konn ap pale w mal. But se yo menm ankò lè w reyisi an ki pral vin aplodi w. Oh m te toujou fyè de ou, m te toujou konnen w kapab. Wi se vre gen de sitiyasyon ke n ap travèse ki kapab vrèman, ki ka tèlman difisil, ki ka fè w santi oh my God, like oh my gosh, lavi, m santi m ta touye tèt mwen, like ou boulvèse e wè sa. Paske ou pa ka gade yon vlog e nèt pou pa aprann yon bagay la, pou pa gen yon leson w tire oubyen pou pa gen yon motivasyon, pou pa gen yon bagay w aprann, menm si se pou yon, menm si se yon bagay li just di konsa menm li menm, m pa menm kwè, pou mwen menm m panse dèfwa gen de bagay li ap di, li pa menm rann, like, pa menm konnen si li ta pral di sa. I'm like, kèt, sa se yon mesaj ki pase, and fòk ou leve l al travay, epi moun sa just rete, li sot tonbe nan travay li pèdi konesans. This, m te toujou konnen w that. Manman pote m bèl ti chèn lò sa. Oh my God, so cute. Pou randevou a m te di nou ke m prale jodi an. Tout, tout, tout bagay byen pase. Jan m te di nou okòmansman. M gen lajwa nan kè m nan moman m pale ansanm avèk nou an la. Nou wè kijan chanm nan ye guys. Al ranje yo la. Gade, gade kabann nan. Sa e ti doudou l pote pou pitit gason li. Pitit gason l okipe ti doudou a. Ki make Frans sou li. Mesye tjou pa okipe l non. Gade menm kotèks manman pote. Mezanmi oh manman oh. Hi guys, kouman nou ye? Moun TikTok shop anmède m. Yo vrèman anmède m. Bagay videyo yo a pou m ap fè pou yo chak tan bagay la mwen oh my God. Bagay sa driving me crazy. Vire tounen yo la ankò m pako fè videyo a. Paske se e pa tout moun non ki konsa genyen nan yo lè w pran bagay yo, yo la ap anmède w. So m pral fè 2 videyo a la apre sa m pral benyen. M kwè gen ki son lashes, m pral tou mete l nan je m tou. And then, yeah. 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 I love you guys. I love you. Sa se, m renmen pale avè nou. Franchman, m vrèman renmen pale avè nou. Menm si nou te 3 moun m t ap renmen pale avè nou. Because m santi m dèyè kamera m, lè m pale avè nou, oh my God, m santi m byen. Especially yon moun nou ka konprann ki pa gen yon pakèt moun nan fouk. M gon sèl zanmi isit la ki se Keshna. And then best friend mwen Haiti, Menjawi, hi baby. Then mwen gen Keshna. So m gen 2 zanmi. Mwen gen best friend mwen Haiti e mwen gen Keshna. Best friend mwen ki tankou yon sè pou mwen. E pa ki tankou, si son, ki son sè pou mwen. And Keshna tou, mwen pa menm konsi, mwen konsidere Keshna tankou yon sè m tou because nou te lekòl ansanm tou e tou. So m ka di e sèl yo de a m gen, ok? Sèl yo de a. Menmen, menmen toujou la. 2 moun sa yo, oh my God. So, yeah, se kay Keshna m prale a. So, guys, m ap fè tout sa m gen pou fè, si m prale twò. Men, genlè, ban m di nou yon bagay. Genlè depi w se fanatik Eliante Matelier, ou vin menm jan avè m. Eliante pale anpil, e kòmsi m santi l detenn sou mwen. Franchman, Kounye a depi m ap pale pou pakèt tan, menm si m pa t anvi di yon pakèt bagay, pawòl yo vini san m pa konnen. So genlè Eliante, Eliante Martin detenn sou mwen. M ale. Good morning guys. So la m ka Wè cheve m te achte pou m mete bay locks la. M pa renmen jan locks la ye nan tèt mwen. M pran cheve a m penyen avè l yon lòt jan. I love you. You, you. Mwen, gade ki gason mwen te fè m tonbe, mesye. Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination. And there's one thing that I need from you. Can you come through? Yeah. And there's one thing that I need from you. Can you? Kounya la, m fin manje, vant mwen plen, mwen dòmi nan je m wi. Sa l fè? Kote w pral koupe cheve w la? Pral koupe cheve timoun? Fò w konn konnen. Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination. And there's one thing that I need from you. Can you come through? Yeah. And there's one thing that I need from you. Can you come through? I might lose my mind. Waking when the sun's down, riding all these highs, waiting for the calm down. Walk these streets with me, I'm doing decently, just glad that I can breathe, yeah. I'm trying to realize. Gad chita pandan Kechna ap penyen l lan. Li chita byen dous. Kite se te mwen ki t ap penyen l pou t ap tande rèl ki t ap gen la. Gade. Wait, I forgot to ask. Wè, wè, Have you ever been sick? Sick? T ap gad Bluey. Li chita. Mwen m mèt te mete tout sa m te mete. I have to try someone else. Li te chita pou l ban m penyen. Good luck! Yeah. And there's one thing that I need from you. Can you come through? Ain't got much to do. Too old for my hometown. Went to bed at noon. Couldn't put my phone down. Scrolling patiently. It's all the same to me. Just faces on a screen. Yeah. I'm trying to realize it's alright to not be fine on your own. Drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination. And there's one thing that I need from you. On sa w kite limyè sa? Ou fin kouche kounya w di m kite limyè sa. Bon, m vin lakay ou Kechna, mwen menm ki pou etèn limyè, mwen menm ki pou fè, so mwen menm ki pou fè ti bòn nan tout sans. Antouka, good night. Hi guys! Ni sa w tande a, sa w panse a, tout se sa, ok? Fèmen do a vi ou pa enterese m, sa, ok? M pa pou pa fè ekriti w sou mwen sou se sa, ok? Guys, mwen gon kontantman. Oh my God, guys. So, jodi an se yon gran jou li ye pou mwen, yon gran, gran, gran jou. Oh my God. Oh my goodness. Oh my God. Mwen se pou nouvèl jodi an. Oh my God. Ki mete m kontan konsa. 25 out. Yeah, 25 out. Oh, sorry paske jodi an ti jan crazy because m twò kontan. Guys, gon pakèt, pakèt, pakèt update k ap vini. You ready? Nou pare? Èske nou pare pou update? Gen yon pakèt update guys, yon pakèt, yon pakèt update k ap vini. E m panse n ap fyè de mwen tou. Alright? M panse sa. So just ret branche! So, mèsi ansanm avèk ou menm ki toujou konsistan sou chanèl la. Mèsi ansanm avèk ou menm ki pataje pou nou, ki envite lòt moun vin fè pati de team me, de team nan. Ok? Mwah! A nou tout! Ane sa guys, m feel like ane sa, se ane pa m. Ane m pou mwen. Ok? Ane m pou mwen. And se yon gras. Pi bon, pi bon pase lòt moun. But se yon gras. 25, chif 5 sa, se pou mwen. Mwen sezi l pou mwen. Ok? So, my baby. Mwen se m pale twòp. Gen anpil update k ap vini, just ret branche, ok? Pran yon ti pasyans, n ap konn tout ti detay. This is my year, I'm gonna be great. You cannot stop me, no one can stop me. Bye bye, see you down talè. Kòman se santi m vrèman tris guys. Krishna. Hi guys. Just, I don't know, m just pran kamera la paske I don't know why. But, m vrèman vrèman kòmanse, m vrèman vrèman kòmanse santi m tris. M vrèman vrèman kòmanse santi m tris anpil. Krishna. Santi m tris anpil paske babe prale. And jou apre pou l ale, m pral rete yon semèn ansanm avèk nou ankò. Ti zanmi m, baz mwen prale. But m ap try pou m rete strong, pou m rete like djanm, pou m pa montre m tris paske m te di non, m p ap tris, se kontrè m kontan. But, konnen. Ay, ay, ay. Pa janm imajine si jou a t ap like tankou. M pa di nou pou nou pa ta janm separe, but m pa t panse nou t ap arive separe konsa pou. Yeah, nou te separe deja, but pou jan nou vin close kounya, paske anvan nou potko close konsa. Like, nou te fenk nan debi relasyon nou, but pou kounya, ay kite nou de bri a, baby boy ap fè anpil bri. Pou kounya, m feel like, damn, èske m vrèman pare pou sa? Like, jan m ap di m ap rete, like, djanm, but m ap imajine, oh my God, m pa t janm panse si jou sa t ap rive konsa, like, kote babe pral fè 5 mwa deyò, 5 mwa, prèske 6 mwa. La nou mwa out. Li prale, hey, chou, stop! Li prale lòt mwa. Epi l ap tounen, m kwè, fevriye. Oh my, son bagay konsa, fevriye. So, m ap fè tout mwa sa san mari. Oh my God, this is so sad. It is what it is. M ap eseye pou m wè si m ap rete. M ap eseye rete djanm. Like, m pa kite sa pote m ale. Paske m panse l ap bezwen sa osi pou m rete fò pou bèl pitit mwen an. So, yeah, epi tout bagay se tanporè yo ye. Se pou yon pi bon pou nou, yon pi bon demen. And, yeah. So, yeah. It is what it is. I don't know kijan mwen fè sipòte sa, but mwen se la la m chita la. Keshna, sa nou wè m ti gode nan men manman m ki ban mwen ti gode a, m tèlman renmen ti gode a. Li ban mwen menm youn, babe youn. So nou chak gen youn. Nou tou lè de la, nou achte diven. So nou al mete l nan vè, nou al nan sa, ti bagay, ti gode sa sèlman, tout sa n ap bwè n mete l ladan. M chita la yon ti diven m ap bwè nan ti gode m nan. Tèlman nou renmen ti gode a wi. Nou chak la, li menm tou pa l la nan men l devan. Tout sa n ap bwè nan ti gode a. So yeah guys, se lavi, se ki konsa. Ke tout bagay pase an byen pou li epi pou l retounen vin jwenn mwen. And sa k pi tris nan bagay la, se ke nan moman babe ap vin jwenn mwen an, oh my God. Ann kite sa pou yon lòt jou. So yeah guys, m te just vle ba nou yon ti update de kijan m ye. So yeah, m just chita la m ap tande mizik. M ap edite yon videyo pou nou tou. Epi, m ap wè ti Julian. Panse avèk mon mari k prale. Antouka. Ale guys. Guys, kouman nou ye? So, jodi a se yon lòt jou. M pa ka sonje ki kote m te kite nou. I don't know, but yeah guys, so jodi a m pa menm, m pa t deside pou m te vlog jodi a. But gon bagay ki fè, ki pase ki fè m deside m di m pa ka pa pataje l ansanm avèk nou. E sa vrèman vrèman touche m e se rezon ki fè tou, sa se youn nan rezon ki fè m di fòk mwen pataje l avèk nou. E l fenk sot pase kounye a. Ok. Se kisa? Nou tout konnen, si nou swiv mwen sou chanèl mwen depi lè chanèl mwen an t ap fenk kòmanse, mwen, pami moun non mwen te site yo, mwen te di nou ke Eliante se youn nan moun ke mwen renmen. So, m toujou ap gade videyo l, depi l lage yon videyo, lè m wè l poko lage, m toujou ap pa ka tann, m ap veye sou YouTube pou m wè kilè Eliante lage yon videyo. So, gen yon videyo li apèn poste la. So, pandan m chita, m ap fè devwa, bagay sa yo, m ap etidye, epi notifikasyon monte. So, m di, woy, Eliante lage, bon m al gade l. So, m kite bagay yo, m di a m a fin fè, paske bagay la te gentan ap fè tèt mwen fè m mal etidye, m bagay m t ap ekri a tou. So, m di a m a pran rès la aprè. So, kounye a pandan m ap gade l, m poko menm nan mitan vlog la non. Gen yon bagay ki vrèman touche m ladan l. And, kisa l ye, se sitiyasyon sè l la. Si w se yon fanatik Eliante, bon, si w pa yon fanatik Eliante, yon moun ki konn gad videyo Eliante, ou p ap konprann sa m ap di a. Ok, but si w konn gade videyo Eliante, m panse w ap konprann kisa m pral di an la. Kote ke li gen yon sè l ki rele Gina, m kwè ti sè l, ki fè maladi sik, but m pa konnen si l gen lòt bagay li fè tou non, but se sa m konn tande l di ke sè a fè, sè a toujou ap malad, bagay sa yo. Nan vlog sa li lage an guys, vlog sa aprann mwen, e se youn nan rezon ki fè m renmen tande Eliante, m renmen gade videyo Eliante, paske ou pa ka gade yon vlog Eliante pou pa aprann yon bagay la, pou pa gen yon leson tire oubyen pou pa gen yon motivasyon, pou pa gen yon bagay w aprann, menm si se pou, menm si se yon bagay li just di konsa menm li menm, m pa menm kwè, pou mwen menm m panse dèfwa gen de bagay Eliante di, li pa menm rann, like, pa menm konnen si l ta pral di sa. Nan tèt mwen konsa m wè l. Pase gon jan bagay la lage, gon jan li di l, like, like, m like, kèt. Sa se yon mesaj ki pase. And fòk ou se yon moun ki gade tout vlog li, like, malgre l pale anpil, yo toujou di l pale, l pale, l pale. Sorry, m pral fè yon bon ti tan pale la. Fanatik Eliante. And sa m ap di a, m bezwen pou m eksplike l byen pou nou konprann li tou, so m ap fè yon ti tan pale. M swete ou pran tan w pou w konprann tout sa m di an. Sè l la ki rele Gina ki lopital, m kwè sa fè yon bon tan depi lopital, bagay sa yo. And sè a tèlman genlè te mal, li vin tankou bliye tout, kòmsi m ka di lavi l, like, tout sa k te konn pase nan lavi l. Kounye a yo nan pwosès la pou y ap reaprann li de seri de bagay. Like, oh my God, bagay sa vrèman tris. Ah, yeah. So, m vle pou nou konprann yon bagay. Imajine w yon moun ki te nan tout aktivite l. E m kwè ti dam nan te sot tonbe pandan l t ap travay, si m raple m byen ke Eliante te di pandan l te nan travay li. Yon moun ki te konn ap fè tout aktivite l, tout afè l te konn ap byen pase, l al travay nòmalman tou e tou, byen ke l te konnen l te gen yon bagay, yon maladi ke l te genyen oubyen petèt li gen dwa konnen l te, li gen dwa santi l alèz anvan, but m pa konnen. Selon sa Eliante di nan videyo l, Eliante Mateli, pou moun ki pa vrèman konnen de kiyès m ap pale. E pou moun ki ta renmen ale tcheke tou, Eliante Mateli, ok? So, moun nan te nan tout aktivite l, te konn ap regle tout afè l, epi yon bon jou pandan l leve l al travay, epi moun sa a just rete, li sot tonbe nan travay li, li pèdi konesans. Epi, se menm moman an tou, lavi l tou chanje, like, nan sans, lavi l tou vin yon lòt jan. Ou imajine w, a la minit ke l just tonbe bip la epi tout bagay. Se kòmsi lavi l vire yon lòt fason, yon lòt sans. Li pa sonje anyen, li pa menm konn fanmi l yo, but kounya m kwè li kòmanse ap aprann yo. E gen bagay tou m kwè jan te di, so se nan doktè mwen, doktè di se pou l reaprann tout bagay. And li te manke pèdi lavi l tou. Like, li pa t gen espwa ansanm avèk ti dam nan. E se yon ti dam nou te konn wè sou YouTube li a osi, li te konn poste l, paske li renmen fanmi l anpil, anpil, anpil. Like, m pa wè sa pou fè m pa renmen li, ok? Li se yon moun ki renmen fanmi l anpil, anpil. Li se yon moun ki gen bon kè, bon, bon, bon kè. Bon, bon moun. So, tout moun lakay mwen konnen m renmen Eliante. Sa, tout moun konnen. Tout moun konn sa. Ah, yeah. Epi, menm moman l tonbe an, e kòmsi lavi l tou chanje. Tout bagay vire, tankou yo di latè la k ap, tè a k ap tounen. Like, e kòmsi lavi l, sa se moman l tonbe a, lavi l just tou vire nan lòt sans lan, nan sans opoze an. Sa fè m konprann ke, ok, mwen di nou tout sa yo, m pa vle nou pran l pou tankou m just vini m vin ap esplike nou yon pakèt literati. Mwen vle pou nou pran sa m ap di an a kè. Sa gen yon bèl leson ki pase ladan l. E sè a pa menm ka sonje lè l di yon bagay, li bliye l. Pale avèk nou, avèk ou menm kounye a. Gade m. Gade m. Pa kite anyen strese w nan lavi w tande. Pa kite, m ap redi l pou nou, pa kite anyen strese w nan lavi w. Anyen, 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 anyen nan lavi strese w. Ok? Wi se vre gen de sitiyasyon ke n ap travèse ki kapab vrèman, ki ka tèlman difisil, ki ka fè w santi, oh my God, like, oh my gosh, lavi, m santi m ta touye tèt mwen, like ou boulvèse. E ou wè sa m ap di nou an la, mwen menm mwen konnen sa m ap di nou an. Paske tan pase yo la, m sot, ay, m sot pase yon, kòman, peripesi, like, yon strès m sot, m pran pou mwa ki sot pase yo, hoo, humm. Like, e kòmsi pandan m strese a, tout yon pakèt lòt bagay just ap pase nan tèt, kòmsi yon pakèt strès tou vini ansanm. Guys, e mwen k pou ta di nou kisa m sot pran la, kijan m sot santi m, fèmen tèt mwen anndan, m pa vle pale a moun. Like, si yon moun ou pale, m santi nou nève m, like, so olye pou m blese moun ki pale bò kote m, m pito just rete anndan, anndan chanm mwen, oubyen m pito elwanye m de moun, m pa lan pale, m pa lan bagay, m just pran distans mwen san ke pa moun ki fè m anyen. Like, m pran yon strès e m pa swete m, like, m ap travay sou tèt mwen, m pa swete pou m janm santi m strese nan nivo sa ankò, kèlkeswa sa l ta ye a. M pa vle pou m janm strese nan eta sa. Gon kote m tèlman santi m strese, ouh, m di kèt. Yo toujou di strès bay moun maladi, strès sesi, m jèn timoun, m gon pitit m ap leve, and m gon yon avni, like, m jèn. M pa ta renmen pou lavi m, m pa ta renmen pou m just tèlman m strese, m bay tèt mwen pwoblèm, gen yon pakèt bagay k ap fè m strese. Gon kote ki vin rive la, m santi m malad, m santi fyèl sa li pa fè m byen. Like, m santi m pa bon, pa bon, pa bon, pa bon. Fòk yon moun pase sa m pase a la pou w konprann sa m ap eksplike w la. So, brèf, e pa de mwen nou te vin pale. So, yeah, pa kite anyen strese w nan lavi, tande. Paske, tankou sitiyasyon ti dam nan, a la minit ke li tonbe nan travay li, lavi l just tou chanje, lavi l just tou pran yon chanjman. Li pa t prepare pou sa. Li pa t konnen sa ta pral rive l. Like, li pa t konnen si kounye a se aprann li pral reaprann la de lavi l, se aprann li pral reaprann pale. Ti dam nan pa t pale ditou. Li pa t konnen sa ta pral rive l. Li just leve yon maten, l al travay, epi lavi l just tou chanje. E lòt bagay, pa kite moun strese nou. Pa kite Lè m di pa kite anyen strese nou, lè m di anyen, like, mete tout nan menm bagay la. Jeneralman, pa kite anyen strese w, pa kite ankenn moun panse l ka domine lavi w, oubyen panse l ka kontwole lavi w, oubyen panse l pral pou l di w, pandan l ap viv lavi pa l, pou li menm pou l di w men kisa pou w fè avèk lavi pa w. Pa kite sa rive. Please. Please. Yes! Ou bezwen konsèy. Pèsòn pa janm fin konnen. Ok? Pèsòn pa janm fin konnen. Tout moun, ou bezwen moun nan lavi w. Like, especially si se moun ki fè eksperyans nan de seri de bagay, oubyen si se pi gran pase w, like, yo konnen. Ou bezwen yo redi zòrèy, ou bezwen pou w tande. But pa kite yon moun ki just toxic k ap fuck up lavi w. Fò, oh wi, ou ta sipoze fè this, ou ta sipoze fè that, entèl gentan fè sesi, entèl gentan fè sela, ou menm gade w, or like, poukisa se pa sa w fè, poukisa se this, poukisa, nan tout kèlkeswa sans lan, sans li ta ye, pa kite anyen fè w, jwi lavi w, anfèt, jwi lavi w, enjoy lavi w. Ok enjoy lavi w wè lavi sa wap viv lan se pou ou se ou ou echwe l se ou kap echwe ou reyisi l se ou kap reyisi menm ipokrit yo reyisi pral aplodi pandan se tan yo te gen dwa toujou yo menm yon kòk te konn ki te ka konn ap di oh sa tifi sa oubyen entèl mesye sa madanm sa yo menm yon kòk te konn ap pale w mal. But se yo menm wi kò lè w reyisi an ki pral vin aplodi w, oh m te toujou fyè de ou, m te toujou konnen w kapab, m te toujou konnen w this, m te toujou konnen w that. Yes, di yo sa. Oubyen just souri yo, souke tèt ou epi vire w ale. Tout sa pou m di w, ou reyisi pou ou, ou echwe pou ou. Gade eta li, la gade m te gentan konnen istwa de pou e vye sesi l t ap soti vye sela. Kite w reyisi pou w wè nan demen, oubyen kite w reyisi a lavni sa k pral pase. Menm bouch sa k pral vin felisite w di w l te toujou kwè nan ou. So, what the heck pou m kite w kounya pou kontwole lavi m? Poukisa pou m kite sa w di domine m? E kounya m vin bay tèt mwen, m vin bay lavi m yon direksyon kote ke wè lè yon moun ou di yon tenten de mwen kounya, like, ou panse w di l pou blese m, ou panse w di l pou l fè m mal, baby, w ap waste time, tan w ap pèdi, tan w ap pèdi, ou p ap menm jwenn repons nan men m, or w ap jwenn yon bèl souri paske. Sa w di a, I don't give a f depi li pa mwen menm, li pa sa, li pa sanble m pran mete sou do m pou ou ankò. Paske lontan se sa m te konn fè. Kèlkeswa sa, like, pressure, kèlkeswa sa moun mete, m pran l m pote l, fado a, li mèt sanble m, li mèt pa sanble m, mwen pran l mwen pote yo pou m fuck up tèt mwen, pou m fè tèt mwen strese, pou m kite mari m vire tounen ki la, men poukisa w strese konsa? Pou m kite fanmi ki la nan kò m, men m pa vle w strese. Men sa nou fò, nou pa fè anyen, tifi sa depi wè l gon pwoblèm li pase l sou tout moun. Se m pa vle sa rive ankò. M pa vle l. E gon lòt koup ankò, on lòt, gen yon lòt koup m konn swiv sou YouTube ki se Fire Family Squad e mwen vrèman vrèman renmen kòman direksyon y ap pran lavi yo kounya. Yon lòt direksyon a lavi yo, moun ki te konn ap bradada, bradote, di pil bagay sou yo, kounya gade yo. Yo pa di yo rich, yo pa di lavi yo sesi, yo pa di lavi yo sela. But ou wè y ap jwi lavi yo. Y ap fè sa k fè kè yo kontan. So se sa. Gina sè Eliante pa t konnen sa ta pral rive l. On jou l just tonbe tout lavi l chanje. Sa pa p rive. Kounye a se souri m w ap wè. So se sa m vle ou fè tou. Kèlkeswa ou menm k ap gade m nan. Ou mèt te pi gran pase m, pi piti pase m, menm laj avè m, avè w m ap pale. Pa kite anyen strese w, pouswiv rèv ou. Depi w gon objektif, pouse, pouse! Bliye si gon bagay ki rele dòmi, ok? Bliye si gon bagay ki rele dòmi, pèse. Travay tèlman pou lè w rive nan yon magazen, pou pa menm, dèfwa si w vle sou stil, pou pa menm gad pri a pou just peye, pou pri pa fè w pè. Yes. E sa w bezwen, ok? Ou bezwen travay, ou bezwen fè lajan, ou bezwen ka reponn a bezwen tèt ou, ou bezwen fanmi w, like, pou enjoy lavi w. Pou jodi a, si w deside ou di tèl kote m vle ale pou m al tèl kote. Gina pa t konnen sa. M panse si l te konnen sa ta pral rive l, at least li ta prepare pou li. Li pa t konnen sa. I'm sorry, li a touse m pran non sè w la, m pede itilize l. But nou gon pakèt bagay ki motivasyon, fanm ou menm, like, mwen swete bon retablisman pou li, mwen swete pi devan la pou li retounen back jan l te ye a e pi an feu, an flam, ok? So, gerizon pou bèl beautiful girl, bèl madam, so, bèl ti fanm, bèl bèl ti fi li ye. So, m swete gerizon pou li, pou tout bagay ale an byen, pou fanmi sa vin kontan jan m konn ap wè nou online, se toujou kè kontan, like, n ap selebre ansanm, youn renmen lòt, se sa m swete. Ok, pou Gina tounen nan nòmal li, pou tout bagay vini ok, jan tout bagay t ap byen mache pou nou. So, yeah. So, yeah guys. So, se sa m te vin di nou. M pa vin rete anpil. Se sa m vin di nou. Enjoy lavi w, paske ou pa janm konnen ki lè yon bagay ka chanje nan lavi w. Ou pa janm konn sa k pral rive w. So, jou wè jodi an, enjoy li. Fè sa w sipoze fè ladan l. Pa koute whatever sa moun ap di. Jodi a w leve la, sa w anvi fè a yon plat mayi moulen w anvi manje, w manje l. Whatever moun ki va, oh wi sa mayi moulen chèch ki pa se. Sa se nan bil ou. M pa mande w pou m fè l, so sa se biznis ou. Li m ap manje, li m vle manje, li m ap manje. Demen lè w vle se nan restoran pou al manje. Avèk pridans. Toujou, toujou pwoteje tèt nou. Pa fè anyen tèt cho, anyen moun fou. Pandan n ap enjoy ti lavi nou. N ap fè sa nou vle. Jodi a w leve se yon machin. E m sonje gon dam, m te konn travay pou li, so m te rekonèt li alèd de manmi. M sonje l te di m yon lè, yon lè pandan m te nan machin li ansanm avèk li, m kwè l ta pral depoze m lakay mwen. Li t ap pale avè m, li t ap poze m de kesyon, epi nou t ap pale, li t ap mande m kisa m vle pou lavi m, kisa m ta renmen vin ye, epi l t ap esplike m de Amerika tou, de seri de bagay. So, mwen te vrèman, m renmen rankontre moun sa yo sou mwen, m renmen pale avèk moun k ap di m de seri de gwo bout pawòl, ok, k ap pete tenpan m, ki pou antre anndan tenpan m. So, m te vrèman kontan pale avè l, e gon pati nan konvèsasyon an kote l t ap wè tout sa w vle fè yo, depi w santi y ap bon pou ou, depi se sa w vle, travay pou w fè l. Travay pou w fè l. E gon bagay li te di m tou, e wè w Amerika, Amerika, kèlkeswa travay ou fè pou yon moun, make sure ke moun nan peye w sa w merite a. Pa kite moun nan peye w mwens ke sa. Si moun nan ap peye w oubyen l ap ba ou, ou kwè l pa sifi, e pa t sa w te merite, pa pran l, fè l peye w li. Ou konn pri travay ou, se ou ki te travay pou tèt ou. Like, ou konn efò ou, ou konn kouraj ou. Sa se youn nan bagay li te di m. E dezyèmman, gon lòt bagay li te di m, li di m, pa okipe moun, pa okipe bouch moun, pa okipe moun. Epi li t ap esplike m tou kote li te vin nan peyi a, li pa t gen papye l, li te vin san papye l. Se pa ayisyèn li ye non, li soti nan yon lòt nasyonalite, so m just pa deside repete nasyonalite l. So, yeah. L ap ban m konsèy, l ap pale, l ap pale. Li di, ou se yon jèn ti fi, gade w gon bebe, bagay sa yo. Li di, pran ti relasyon w byen. Pa, ale fè tout afè w dwat, fè tout afè w pwòp. Depi w konnen w fè tout afè w pwòp, kèlkeswa sa moun pral di, se pa avè w y ap pale, sa pa biznis ou. E li di, paske li soti nan peyi a san papye. E kounye a li gen biznis, lavi l fine. Byen. Li di w lè l fache, dèfwa se yon machin li santi l ta al achte, se li li leve l al achte machin li. Oubyen machin li vle chanje l just leve l chanje l. Li di se sa pou li. Kounya li t ap esplike m, mwen di l sa m vle bagay sa yo. Li di m yes. Li di good. Li di se byen. Li di kenbe menm mantalite sa epi travay sou yo. Ok, pa kite yo anndan tèt ou. Fè tout sa k posib nan ou menm pou fè yo sòti, pou fè sa w vle an, and then pèse. Fòk tout sa moun pral di. Pèse. E wè m gon pakèt videyo sou telefòn mwen an. Moman an poko rive pou m poste yo. M gon pakèt videyo m sere pou nou guys. Eksperyans, yon pakèt bagay. Moman an poko rive pou m poste yo, but m panse moman ap rive. E pa m panse moman ap rive yon lè kanmenm pou m poste yo tanzantan pou nou, tanzantan pou nou konprann. Tanzantan, tanzantan. M sere yo la. Malgre defwa mwen konn pa gen espas, bagay sa yo, m kite sa yo, m pito delete foto m pa delete videyo sa yo. Videyo m ap rekòde pou nou, depi lè m fenk kòmanse YouTube mwen an. M ap save pou nou, paske sa yo vrèman espesyal, yo vrèman enpòtan pou mwen, e m vle yon jou pou m an mezi pou m pataje yo ansanm avèk nou. Gen moun ki renmen pataje tout lavi yo sou rezo sosyo. Hey, baby, ban m di w yon ti bagay. Moun ki tou, gen moun, m jwenn moun ki di m li, like, oh, toujou ap pataje, like, moun sa, ou pa gen anyen sere, bagay sa yo, pa sesi. Ban m reponn ou. Rezo sosyo Se tankou se yon machin, se tankou se yon wobo. Se ou k kòmande l. Paj YouTube, anfèt, ban m di paj YouTube, paj YouTube mwen an, paj YouTube mwen an, se mwen k kòmande l. Mwen k poste sa m vle sou li. And yon lòt bagay, yon moun ou panse lè m poste, ok, kijan ou panse yon moun chita rekòde yon videyo, oubyen li fè yon vlog, oubyen li fè whatever sa l fè a, epi l poste l. Ou panse l pa gade l anvan l poste l? Fòk ou gade l, fòk ou regade l. Bon, m pa konnen si tout moun menm jan avè m, but at least anvan yon moun poste yon videyo, m panse ou sipoze gade l at least youn ou de fwa. Mwen, mwen gade l, mwen regade l, mwen regade l, pou m wè èske tout bagay soti jan m vle a anvan m poste l. E m renmen lè moun fè kòmantè osi paske gen videyo m te konn ap poste, like, lè w mete l sou telefòn nan, like, ou wè l byen. But lè w gade l sou tele a, kòmsi w wè l twou, kòmsi w wè l bagay. Mwen fè tout sa k posib de mwen pou m chanje l paske m te jwenn kòmantè e moun ap di m travay sou sa, bagay sa. M vrèman renmen sa. Gen de kòmantè ki vrèman bon. So yeah, pou m tounen sou moun ki toujou ap di, nou toujou ap pataje tout bagay sou rezo. Yes, gen moun ki pataje anpil bagay yo sou rezo sosyo, ki pataje lavi yo. Like, sa pral depann de jan moun nan pran rezo sosyo l. Rezo sosyo, ou pa jan, like, YouTube tankou yon zanmi, ou pap konprann si w pa yon moun ki fè videyo. Ou panse li just pou anyen pou yon moun just chita, li chita l rekòd yon pakèt videyo, poste. Fò w gen pasyans wi pou fè YouTube. Paske lè w fin rekòde videyo a, fò w edite l, fòk ou gade l, fò w poste l. E dèfwa lè w poste, ou konn pèdi videyo, ou konn fin rekòde l, ou pèdi l. Aprè, ou dèfwa ou konn fin poste l, apre sa, bon m konn fin poste videyo a, m panse like l ap telechaje sou YouTube epi mwen m al efase l nan galri m pou m ka fè espas. Sa w tande a, videyo pa bon. Pa menm ka download kounya fò. YouTube pa fasil tande mezanmi. Ya, nou poste sa nou vle sou YouTube. Ou gen dwa, ou menm nan tèt ou panse nou poste tout sa, tout lavi nou. Nou pa poste tout lavi nou. Nou poste sa nou vle. Nou poste sa nou santi nou vle poste. And rezo sosyo tankou yon zanmi, tankou yon fanmi pou nou. Pou mwen, ban m pale pou tèt mwen. Pou mwen, especially mwen menm ki pa, m ka di, ki pa gen yon pa, pa gen pakèt zanmi, ki pa gen, like, pou America la m konnen m gen yon sèl ti zanmi. And kounye a m fin gen 2. Nou pase sou sa. So, yeah. Epi tou, zanmi m, bon bon zanmi mwen Ayiti. So, an total, m ka konte sou dwèt mwen, m gen 3 zanmi. So, like, imajine w yon moun tankou m ki pa gen pakèt pil pèkmèl, so, kamera l se bon zanmi l. Like, lè m pran kamera m rale l, m ap pale, m santi m kontan. Byen ke m pa pataje tout bagay avè nou, m pataje sa m vle avè nou. So please, sispann di nou pataje tout lavi nou, nou pa gen okenn sekrè. Mwen ba w sa m vle a. Sa w wè w gade a, se sa m te vle ba ou e se li w jwenn. Ok? Pa plis, pa mwens. Sa m vle a e li w jwenn. So yeah! M te vle fè ti pale sa ansanm avèk nou and mwen vrèman vrèman kontan ke m fè l ansanm avèk nou. M swete w konprann tout sa m di e m vrèman dezole si li yon ti kras like m pale anpil anpil but it's ok. Pou moun sa m di yo, sa m sot di yo la, pou moun li sipoze ye an, l ap tande l, l ap jwenn mesaj la. Trust me. So yeah. So se te tout sa m te vin pataje ansanm avèk nou guys. Pran lavi nou an men, fè sa k fè w kontan. Paske menm moun k ap pale a, menm moun ki gen pou l di sou lavi w la, li pa bezwen konsèy ou. Li pa bezwen konsèy ou. Li pa kè de whatever sa w panse de sa l ap regle. Paske sa l vle fè a, sa l ap, sa pou l fè a, e li l ap fè. Ok? Ok? Jan m di, ou toujou bezwen konsèy, ou pa janm fin konnen. Men depi w wè se yon moun ki vle pou l detwi w, depi w wè se yon moun pa janm jwenn anyen bon pou l di de lavi w. So se te tout sa m te vini pataje ansanm avèk nou guys. Mèsi avèk ou menm ki rive la. Sa vle di ou jwenn mesaj la. E sa m vle. E sa m kontan. So, n ap pale bebe m yo. Hi guys, kòman nou ye? So, jodi a, oh my God, nou ka tande bri, m ap koupe l lan, bri a prete la. So, la se nan bathroom nan, m vini la, bathroom zanmi m nan, Keshna. So, mwen vin pale ansanm avè nou, m ap try pou fèmen pòt la. So guys, m ap eseye pou m on tough girl right now. So nou te fè yon ti hangout ansanm, mwen menm, Keshna, avèk Brennan epi yon lòt zanmi. So nou t ap eseye, like, pou nou pase yon ti tan paske moman an rive. Moman an reyèlman rive. Moman an rive pou, moman an vrèman rive pou mwen menm avèk Babe separe pou 5 mwa. Yeah. Yeah. Premye fwa sa pral fèt, non pa premye fwa non, dezyèm fwa, but nou kapab di premye fwa because mwen menm avèk Babe nou konn se, nou te separe yon fwa. Actually, guys, m ap pale avè nou lakay because right now, oh no, m ap ban nou eksplikasyon lè m rive lakay pito, ok? L ap pi bon. I can't do this right now. Hi guys, kouman nou ye cheri m yo? So, m deside mete ti videyo sa yo pou nou nan pou m fini vlog lan. And yo te nan galeri m save, m potko janm poste yo. And sur ce, m ap di nou guys, babe ale, babe ale. M pat ka rekòde pou nou guys, I'm sorry. But mwen vrèman vrèman te sad. M still tris, but pa menm jan lè l te fenk ale a. M pa rekòde anyen. So, vlog sa, e sa k fè n ap wè li pa fini, men e sa k fè m mete ti videyo sa yo ladann pou nou. E anplis, m ap tou anonse nou ke mwen ap pran yon poz sou YouTube. Mwen ap pran yon poz sou YouTube pou plizyè rezon, paske lè m retounen, m ap fè nou konnen pou ki tout rezon ki fè mwen te pran poz yo. So la, e yon date m t ale ansanm avèk babe. Ok, nou t al byen pase. Mwen et mon mari, nou te byen manje, byen bwè. M te byen enjoy, and m pa regrèt, paske la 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 li kite m. Non, m santi m vrèman tris, guys. Especially lè l te fenk ale a, oh my God, se kriye. M pa t bon menm. M pa t bon menm. M konnen abitid yo. So, m reziye m, paske m konnen l ap retounen. And se pou pi bon pou nou. So, yeah. Sa e manje m nan m t ap montre nou manje m te pran. Yeah. Nou te byen pase. So, pou m retounen sou sa m t ap di nou an, guys. Yeah, m gen dwa pran yon ti poz sou rezo sosyo, sou YouTube, an fèt. Pou de rezon ki pa pèsonèl, paske m ap di nou lè m retounen. Ok? So, yeah, gen bagay m bezwen travay sou tèt mwen tou e tou. So, m deside pran yon ti poz sou YouTube mwen an. And m ap retounen nan yon ti tan ki pa twò long. Ok, so, mèsi ansanm avèk ou menm ki toujou sipòte nou. Mèsi a ou menm ki toujou pran tan pou gade tout videyo ke nou poste. And n ap di ou nou p ap lage ou, n ap retounen back. Pa bliye ou ka toujou kontinye pataje chanèl la pou nou. Like, gade si w sonje nou a, gade lòt ti videyo yo, paske yo toujou save la pou nou. Ok? E m ap fè nou konnen m renmen nou anpil, guys. M vrèman renmen nou. Chak grenn abòne m yo. And enjoy doudou m yo. You are my love, you are my love. This is our story, this is our love. In this night, to lemon bright, to Matthew, my heart so fast. Yeah, could not mix to one spend this time with you, put you so bit. Why you make my heart to move from low to upset? I fall not not try for falling, it's a bad feel. Don't go on because you're first, but I love you, brother, that to have you. If a princess, you are my one princess. Have a castle, my love. It's a dream to be true. Don't scream because it is true. Just do it with a big and together. You, my love, don't think other. One love goes right to the right. For you, it's you all. For you, it's my love. One love in my heart, just you don't hurt. This love I give for you, put it in. I sure. You are my love, you are my love. This is our story, this is our love. You are my love, you are my love. This is our story, this is our love. This is our love.